toujou ap chèche konprann yon seri de bagay. Se sa fè ou wè nou vini avèk de kesyon kle ki trè enpòtan nan kèlkeswa sa ke ou ta vle reyalize e sitou avèk biznis, madam, mesye. Pou di nan tèt ou, gade, poukisa e kòman. A chak bagay ou wè ki pase, jan m toujou di w la, avan ke ou kouri bay yon, ou kouri di yon bagay, hey, ou di, kòman, hey, kòman man, poukisa ke mwen genyen sa li vini nan panse m? Paske, poukisa se baryè sa ki vin kanpe devan m? Poukisa se opinyon sa ke moun sa li menm li vin di? Poukisa ou vini ou di m ke, hey, mwen pa ka fè sa? Poukisa ou vini ou pa di m kòman ke mwen ka fè l? Poukisa ou vini se kritik ke w ban mwen? Sa vle di fòk ou toujou panse tèt ou pou di, hey, poukisa? Epi gade pou di kòman. Poukisa ou vini e se sa ke ou di m sou entèl? Poukisa ou vini ou di m se sa ke ou di m sou Jan, se sa ke ou di m sou Jak, se sa ke ou di m sou Pyè? Poukisa ou di m ke mwen pa ka fè tèl biznis pandan se li ki vini nan panse m? Poukisa ou vle ke se tèl travay pou m al fè, pandansetan m gen yon vizyon, mwen gen yon rèv? Poukisa, gade, ou di ke Jean Jacques Pierre pa t reyalize yo? Poukisa ke Jean Jacques Pierre pa t reyalize rèv sa a deja? Poukisa Louis pa t reyalize rèv sa a deja? Poukisa Pétion pa t reyalize rèv sa a deja? Poukisa entèl te mouri pou rèv sa a deja? Fòk ou toujou poze tèt ou kesyon, poukisa, poukisa, poukisa? Depi ke ou gentan dekouvri poukisa, m garanti w ke, hey, sa a li te vini, poukisa m oblije fè biznis? Men kòman ke ou dwe fè l. Poukisa entèl vini? Men kòman entèl vini. W ap wè, depi ke ou ka balanse de kesyon sa yo, poukisa e kòman, m garanti w ke ou pral kapab reyalize gwo bagay nan lavi an. W ap kapab soti nan twou ke ou menm ou ye a. W ap kapab, perèz la l ap toujou parèt devan w, men m garanti w ke w ap toujou fè fas, w ap toujou gade fè fas ansanm avè l. Gade, move opinyon ap toujou vini, sajès ki nan ou a ap toujou ke fè ou bay repons pou ou bay la. Gade, w ap toujou panse sa ke ou dwe panse a. W ap toujou analize sa ke ou dwe analize a. W ap toujou afwonte sa ke ou dwe afwonte a. Poukisa? Paske souvan fwa, e gade, lè bagay yo vini, nou ap poze tèt nou kesyon, poukisa se mwen ki ladann? Yes, poukisa se ou ki nan ladann? Se paske si gen yon poukisa, gen yon paske, e gen yon. Paske kisa ki konn genyen? E sa ki konn fè ke nou vle fè bak sou ide ke nou gen nan tèt nou yo, malgre ke n konn poze kesyon poukisa ke n gen ide yo, men kòman ke n ka reyalize ide yo, nou toujou pè echèk. E menm lè ke dèfwa nou pè echèk yo, nou pa vle aksepte echèk yo. Poutan, ak sajès, lè ou gade ou aksepte ou fè yon bagay, se li menm ki pral pèmèt ke ou konn kòman pou sòti ladan l. Li toujou pi fasil pou wè yon moun ki ap reziste avèk echèk la. Se pa, gade, se pa reziste pou w ap reziste ansanm avè l. Se aksepte pou aksepte l. E dè ke ou aksepte l, w ap ka sòti ladan l. Èske nou wè sa ke n di an? Lè ou fè yon echèk, ou aksepte echèk la. E lè ou aksepte echèk la, ou aprann de echèk la, ou analize de echèk la. M ap redi sa ankò, lè ou fè yon echèk nan vi a, ou dwe aksepte echèk la. Lè ou aksepte echèk la, ou analize echèk la. Ou poze kesyon, poukisa ke m te fè echèk sa? E kòman ke mwen pral fè pou m pa fè echèk sa ankò? Paske dèfwa nan vi an, lè nou fè echèk nan yon bagay, lè nou ale reziste ansanm avèk echèk la, se li menm ki pral remennen yon lòt echèk ankò. E lòske nou pral aksepte echèk sa a, lè sa a li gentan twò ta pou nou. Men lè nou fè yon echèk, hey, nou dwe aksepte echèk la, nou analize echèk la, nou chèche konprann echèk la, nou poze kesyon poukisa ke m fè echèk sa a, e kòman ke m pral batay pou m pa fè echèk sa a ankò. E lòske kounye a la ou aksepte l, Gade, kounye a la ou pral konprann li. Paske lè nou di w ke w fè echèk, se pi gwo bagay la, se pa abandone. Se pa abandone, men se pa reziste pou w reziste ansanm avè l. Paske ou gentan fè echèk la deja. Lè w pral reziste a, kòmsi ou pral fè tèt ou parèt ke ou pa fè echèk la. Paske se de echèk ou yo pou w aprann. Se de echèk an echèk, de echèk an echèk. Pou w aprann de tout echèk sa yo. Ou aksepte, ou tonbe. Pandan w tonbe a, gade, ou aksepte ke w tonbe pou w leve. Men dèfwa w ap wè ke lè w pral tonbe, w al reziste ansanm avèk tonbe w ta pral tonbe a, ou wè w gen yon zo ki kase, ou wè w gen yon fouli, ou wè w gen yon jan ke w ye. Men poutan si w ta pral tonbe a, ou aksepte ke w tonbe. Ou pral poze tèt ou kesyon, kòman ke m te fè tonbe? Kòman ke m pral bat pou m pa tonbe ankò? Men kounye a la, lè w te vin reziste ansanm avèk echèk sa, de tonbe sa ke w ta pral tonbe a, kisa ki vin pase? Lè sa, li vin twò ta, ou sot tonbe, zo pye w kase, men se pandan ke ou sou kabann nan kounye a la, tout moun wè ke vrèman, hey, ou echèk la li make nan figi w. Medam, mesye, jan ke nou di an, toujou bat nan tout ide yo pou w genyen yon poukisa e pou w genyen yon kòman. Paske de bagay sa yo, yo vrèman enpòtan nan vi an. Mwen pè, mwen pè pou m pa fè echèk. Ou menm tou, ou pè pou pa fè echèk. Men lè echèk yo vini, aksepte yo jan ke yo ye a, pou nou aprann de yo. Paske lè w aksepte yon bagay, ou pral aprann de li. Lè w al aprann de li a, kisa ke w pral poze tèt ou kesyon? Se poukisa? Tout sa ke w pral aprann, poukisa ke m pral aprann de tèl bagay? Poukisa? Se menm jan yon moun ki ta avèk yon moun nan yon relasyon. Ebyen, hey, moun nan depi l fin di w ke li gade li gen de fèm detèminasyon ke moun nan pran, gade, pa al eseye fè rezistans. Gen rezistans ke w pral fè, w pral wè pi devan ke li vin yon malè pou ou. Men lè w aksepte l, kounye a la w pral poze tèt ou kesyon, poukisa? E kòman? Ou pral wè ke pi devan ke ou pral konprann men poukisa. Pi devan ke ou pral wè ke, hey, men kòman sa li menm li te pase. Se menm jan ke ou ka wè ou nan yon travay, yo revoke w nan travay la, oubyen ou pèdi djòb la. Pa eseye al reziste ansanm avèk moun nan, oubyen w ale anfas moun nan. Se sèlman gade, se aksepte l. Epi lè w fin aksepte l, ou pral di poukisa e kòman. Li trè enpòtan, tout sa ke ou pral fè nan vi an, se poukisa epi kòman, poukisa e kòman, poukisa e kòman, poukisa m fè sa, poukisa se konsa m fè l, men kòman. Paske lè w ka fè analiz sa yo, m garanti w ke, hey, pi devan w ap konprann e pi devan w ap reyalize gwo bagay nan vi an.